ka ayisyen. Bon, ann pran egzanp la. Nan kominote amerikèn nan, nou pa fyè de lang nou. Sa se yon paramèt ki enpòtan. Nou pa fyè de kreyòl la. Nou plis gen tandans pale anglè lè ke nou antre nou. Sa vle di nou menm pa gen kapasite pou nou idantifye nou antre nou konsa. Nou plis gen tandans nou pale anglè oubyen nou kèlkeswa nou pale espanyòl olye ke nou ta fyè pou nou ta rantre nan kreyòl la ki se lang nou, ki se pwen komen ki idantifye nou antanke pèp. Sa vle di se yon pakèt pwoblematik ki poze sou tab la la, e m byen kontan ke pwofesè a li menm li fè rale a sou kesyon an, m wè se trè trè grav lè n ap konsidere tankou yon ameriken, si w ta annik, ann di, ou ta touche drapo l la mal, w ap wè kisa sa vle di pou li. E m pran egzanp ou ameriken, m pa bezwen pale de alman, de fransè, de anglè, yo renmen drapo a. E pa sèlman yo poze foto, yo fè foto avèk drapo a, men yo rantre, yo makònen a drapo a, yo renmen peyi yo, yo renmen istwa yo, yo fyè de istwa yo. Se ke nou menm nou pa jwenn kay ayisyen. Alò, m sonje lè m te timoun lekòl, te gen yon ti liv ki te rele Enstriksyon sivik e moral. Ebyen, liv sa a, bon, m pa wè nan sistèm edikatif nou an, m wè bagay sa yo pèdi. M pa rejwenn, m te ka di, remontrans sa yo ankò, ki fè, ki te konn fè ke Ayisyen an ta ka plis konsyan de idantite l, de fyète l. M mande èske si kounye a nou te gen posiblite nou ta leve Desalin kote li a, li ta jwenn nan eta ke nou ye a. Nou gen yon enkonsyans total jan n ap fonksyone. E se sa k fè ke lòt nasyon k ap obsève nou yo, yo wè nou trè mal, nou trè mal reprezante. Sa vle di ke m panse ke li gran tan kounye a pou nou ta soulve konsyans patriyotis lan, pou ke nou menm nou ka mye idantifye nou, pou nou ka retounen dans nos anciens sentiers, pou ke fyète sa ki te degaje kay zansèt nou yo, pou nou ka retounen avè l. Donk, m panse se, bon, se opinyon mwen. Ok, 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 mèsi, mèsi. Mèsi Brian pou entèvansyon lan. E entèvansyon lan vrèman satisfezan e nou vrèman kontan e pou bèl entèvansyon sa. E kounye la n ap tande entèvansyon Brusma nan deba. Non, m ap jis kore e pwofesè Ansitou avèk Brian ki pote si bèl apò sa. E mwen menm, sa m ap ajoute sèlman, se sèlman yon ajou ke m ap fè. E li klè, li klè ke nou pa ta sipoze fyè pou n fete yon senbòl ki gen tout yon enpòtans kapital. Paske pa bliye sakrifis ki te fèt pou ke Ayiti te endepandan, pou ke nou sa nou reprezante la a, malgre n pase l anba pye, se te yon sakrifis de san ke li te ye. Paske lè yon gwoup moun chwazi bay vi yo e pou ba w libète, m panse se menm bagay Jezi te fè tou, e li bay vi li, e li bay vi li pou ke jodi an la nou menm nou gon espwa ke devan Satan nou gon moun ki te bay vi li pou sove nou, pou rachte nou. Ebyen se menm bagay ke Desalin, Tousen te fè, e anpil nan lòt mesye yo te fè, Kapwa, e pou ke jodi a la nou gon imaj nan mond lan. Donk m panse mwen menm pou m ta di ke m fyè pou m fete fèt drapo, fòk mwen wè sakrifis mesye sa yo toujou respekte. M pa pral aksèpte kòm Ayisyen pou m a pral di m fyè de fèt drapo pandan ke nou menm lakay nou, lakay nou, nou bay tèt nou imilyasyon. Se pa moun ki imilye nou non, nou bay tèt nou imilyasyon. Paske pa bliye, e Desalinyèn nan, m renmen premye kouplè an lè otè an di, Pour le pays, pour les ancêtres, marchons unis. Marchons unis, èske reyèlman sa l te di a se sa k ap fèt la nan moman la, kote ann Ayiti aktyèlman la, si yon pati genyen eleksyon, lòt la pa genyen, nou yonn detwi lòt, nou yonn kraze lòt, se kraze brize nou fè. Li di, dans nos rangs, point de traître, pandan ke nou menm pou tèt nou, nou vann jenès la a Chili, a Ajantin, a Repiblik Dominikèn, a Kanada, a Frans pou y al bourike, pou y al pran imilyasyon. Èske la nou menm nou pa trayi pwòp tèt pa nou? Li di, Du sol soyons seul maître. Èske reyèlman se sa li ye pandan ke menm moun ki selebre fèt drapo pou nou an, prèt la pa ayisyen? E tout moun ki te akonpanye prezidan repiblik lan nan selebrasyon fèt drapo a, se blan franse, se ameriken, se lòt nasyon yo te ye. Pandan ke drapo nou an siyifi ke nou met moun sa yo deyò e jamè yo pa ta sipoze vin ap dirije nou sou sòl sa ankò. E pandan ke jodi a menm eleksyon lakay nou, se moun sa yo ki pou mete yon moun chèf. Donk m panse li lè pou nou sispann chante bagay ki ekri sou papye san yo pa gen kenn reyalite, li lè pou nou sispann kore bagay ki pa gen reyalite. Nou dwe fyè pou kòm Ayisyen pou n ta va fete fèt sa si e sèlman si nou menm pou tèt nou nou respekte l. Donk nou menm nou pa respekte l e blan lè l ap gade n ap fè sa a li ri, li wè se maskarad, se simagri ke n ap fè paske li konnen klè ke drapo nou gen kounye a la mesye yo jis poko vle afiche l. Men drapo Ayiti a kounye a la pou moun ki vle konn koulè drapo n nan, s on drapo ki gen yon ti moso drapo ameriken ladan, yon ti moso drapo fransè, yon ti moso drapo kanadyen, yon ti moso drapo Repiblik Dominikèn. Donk se tout ansanm drapo sa yo, Brezil, Chili, Taywann ki kole ansanm, se drapo nou sa kounye a. Men drapo Desalin te goumen pou li a, drapo Tousen, Kristòf, Kapwa te goumen pou li a, nou pèdi sa lontan. Paske reyalite drapo sa a, se ke nou met moun yo deyò, nou mèt tèt nou e jamè yo pa dwe mèt nou. Bon, yon fwa tan yo retounen mèt nou ankò, nou pa ta gen pouvwa sa, nou pa gen, nou pa ta dwe gen klè ak konsyans nou. E pou nou selebre fèt drapo sa. E n ap kite pwofesè an e ajoute kèk bagay, m te jis vle fè ti apwòch sa a. Paske li klè jodi an la, sa jenès la ap sibi la, sa mas pèp ayisyen ap sibi kèlkeswa kote w ap viv lan la, li pa ta dwe yon fyète pou nou pou nou selebre fèt drapo. Paske lè w imajine yon ti malerèz depi l fèt jiskaske l mouri li pa janm gen yon goud labank, yon grenn vagabon ap posede 200 milyon dola nan lajan peyi, donk m pa kwè n ta dwe ka leve drapo sa anlè. Ou imajine yon ti malere al vote ak tout lapli, epi jodi an la vagabon ap vin achte kay isi, senatè, depite, kay Sendomeng, kay isi, epi malere ap dòmi anba kay pay. Donk m pa kwè nou ka selebre fèt drapo. Paske Desalin gon bagay li te fè, nou pa ka grangou pou n ap selebre fèt drapo. Paske Desalin li fè yon bagay ki te rele repartimientos kote li te separe tè peyi a pou ke pitit peyi a te jwenn manje pou manje pou nou pa t mache manje kay moun. Donk m pa kwè si m gon pitit mwen k ap mache chèche manje kay moun, se kay moun pou l ta jwenn edikasyon, kay moun pou l manje, kay moun pou l met rad, epi jodi a pou m fyè pou m ap prezante l nan je monn nan pou m di se pitit mwen. Se pitit moun k ap ba l manje a, paske mwen menm mwen pa pran swen l. Ou konprann? Bon, se sa m te genyen kòm apwòch jodi a sou kesyon fèt drapo a. E etandone n gen yon pwofesè la, m panse ki gen anpil kalifikasyon pou domèn nan, e Peter Lee, e bòn kontinite mesye, mwen menm, m pa gen kouraj pou m pale de bagay sa mesye. Monchè Grisman, e mèsi anpil pou bèl entèvansyon sa, e entèvansyon w lan li vrèman gen fon ladan l. Donk, piblik la, tout jenès la ki ap swiv nou la sou Facebook, e m panse ke y ap pran nòt de lekòl lavi a aswè a. E pwofesè Ansito, pwofesè Ansito e pale avèk nou e ki entèvansyon w ka fè ankò sou kesyon e fèt drapo ki sot fèt la, èske vrèman nou fyè de sa ki sot fèt la? Bon, pou m fè e kontinite avèk e sa Grisman sot di an, alò, gen anpil, gen anpil bagay ki pou ta kòmsi antre nan lòd pou nou ta fyè pou nou fete drapo. Paske lè w gade Ayiti kounye a la, e ke kòb pou ta genyen lontan kòmsi pou ta achte de bagay kòmsi gran nèg ta sipoze achte, kounye a la ti kòb sa lè w gen nan men w, menm yon ti diri avèk pwa w pa ka fè avèk li. Kòmsi w ap mache nan tout lari yo, w wè mizè make nan figi moun yo. Ok. Sa vle di, moun yo, kòmsi se, ou konn wè lè yon moun ap viv nan yon mond reziye, e si w ap gade ofon, w ap wè kòmsi pèp ayisyen anvi viv. Avèk kòmsi ti kal sa yo genyen nan men yo, yo fè l tounen yon pakèt bagay. Lè w ap gade pou wè, gen de machann w ap wè nan lari a, yo gen yon komès nan men yo, komès la pa menm vo 100 dola. Hein? Li pa vo 100 dola. Pandan ke moun k al reprezante yo a, li menm ankò ki pran tout, jan Brisman sot di an, pran lapui, pran bourad, pran tout bagay pou l al vote w, pou l al vote moun sa, epi se moun sa ki trayi l. Kòmsi ki pa, li pa la pou l defann li nan anyen, anyen, anyen. Alò m kwè jodi an la nou gen anpil pou nou fè. Nou gen anpil pou nou fè nan ki domèn nan anpil domèn ki ka ede peyi a. Konprann? Sa vle di mwen menm, lè m wè yon moun, mwen wè chak 18 me tout moun se pran drapo ayisyen mete sou stati yo, o bòn fèt drapo, men bòn fèt drapo, èske se pa yon jou oubyen se tout ane a? Oubyen se, èske se pa yon fèt oubyen se yon kolaborasyon oubyen se yon linite n ap chèche? Sa vle di gen kesyon ki dwe poze, gen kesyon ki dwe poze nan sans pou nou konnen kiyès nou ye. Paske m sispèk jiskaprezan nou poko konn ki moun nou ye. E jou nou konnen ki moun nou ye, kote nou sòti, ki kote nou vle ale, m espere ke n ap n ap youn nan pi gwo nasyon ki gen sou latè. Se sa m te gen pou m te di. Ok, mèsi Ansito, mèsi. E gen yon moun ki sou liy lan la ki bezwen e pataje opinyon yo. Wi, alo, bonswa. N ap fè emisyon an, emisyon an, emisyon an se yon bèl emisyon li ye vre men sa sa k pase la pa gen moun m pa ka tande anyen n ap di la menm li reyèlman li reyèlman ba. Oh ok ok mèsi n ap aranje wi n ap wi n ap aranje n ap aranje sa e mèsi pou feedback ou an. Ok ok e men e ki entèvansyon sou sijè aswè a la? Ok ok sijè n ap trete aswè a se èske nou fyè paske nou sot fete drapo nou jodi a? Èske nou fyè dèske nou sot fete drapo a? E se sa ke n ap trete jodi a. Endepandans, jiska prezan nou nan yon peyi nou pa gen yon bon lopital, nou pa, sa se vrèman yon bagay se lopital. Sa vle di pa gen wout, pa gen limyè, e si Desalin avèk lòt zansèt yo ki te ban nou endepandans lan, pou nèg yo ta parèt kounye a pou yo ta wè se nan eta sa, lè yo fin ban nou endepandans lan nou met peyi a. Yo pa tap kontan avè nou ditou paske se sa moun ta renmen wè sa vle di fòde nou ta gon fòde nou ta gon on plis paske lè w gade wè tout lòt nasyon yo yo gon kolaborasyon nou menm se sèl lè fèt drapo a ou wè nou nou ini nou apre sa bon apre fèt drapo a nou la pou lòt ane ankò m renmen m renmen emisyon an men sa vle di m pa m pa tande anyen prèske men ki bagay sa fè m pa ka plis pran plis koreksyon nan sa nou di a ou konprann. Ok ok e mèsi anpil pou entèvansyon e nap eseye aranje e manèv teknik lan la e donk se t on plezi nou swete w pase bòn nwi ok bye bye donk ta sanble e mesye Brian e vle fon entèvansyon la e Brian fon ti pale avèk nou. Nou rejwenn oditè a nan entèvansyon l lan. Reyaksyon l lan. Se pa li menm sèlman k ap soufri Èske lè moun nan rele sa ou pa ka pale? Lè moun nan rele. Brian, eskize Brian, e gen yon moun ki vle fè yon entèvansyon. Ou dakò? Ok. Wi. Ok. Ok, li ale. Li ale, Brian, ou mèt kontinye. M t ap tande moun nan tou, men sa k pase. Ui, ou wè sa? This is what you need to control. Ou wè l ap pale, sa m te, sa fè m te di w chita la. Cause you gotta bring this up. Se pou sa ke nou tout se Ayisyen ke nou ye. Yon kategori pa ta sipoze ap plenyen, se kòmsi se yo menm ki gen plis diyite pou nou viv antank Ayisyen, tandis ke lòt mas. Se kòmsi nou pa gen kad pou nou benefisye anyen. Li pa ta dwe èt konsa. aspirasyon, nou gen menm fyète a. Sa vle di ke menm si Desalin ta leve kounye a, se avèk otan plezi nou pou ta pran sa nou te reyalize ansanm nan pandan esklavaj la pou nou te mete blan yo deyò sou tè a, lanmou sa ki te manifeste antre nou, nou pa t fè l pou granmesi. Jodi a n ap avanse, nou toujou bay lòt nasyon yo fòs epi pou yo respekte nou. Men nou wè malerezman se pa sa k ap fèt. E pwofesè a sot di sa talè a, yon moun pa menm ka kanpe pou Lamerik, pa menm kanpe pou lang la li menm, se pa l, se kòmsi se li menm sèlman ki Sa pa bay lòt bay lòt solisyon ke nan pwosesis jodi a, Ok, ok, nou gen oditè sou li. Oh, li ale. Yes, ou mèt pale. Wi, gen yon oditè sou liy lan. Alo, bonswa. Byenvni nan lekòl lavi a. Wi, nou tande w. Ou mèt pale avèk nou. E... Gade imaj sa kap fèt ki tap fèt nan kapital la la. Sa shame. Sa pa pa bagay pou moun ta wè menm. On sèl bagay map di peyi Dayiti moun ki ka priye, priye pou Bondye kapab chanje. Se Bondye sèlman ki ka fè yon bagay pou peyi Dayiti. Pa gen yon lèzòm ki ka fè anyen pou nou. Annik se Bondye nan syèl la, ke Bondye beni w. Ok manmi mèsi, mèsi pou entèvansyon, Bondye beni w egalman e nou swete w pase yon trè bòn sware. Alo bonswa. Wi byenvni nan lekòl lavi a e ki entèvansyon aswè a sou sijè a e èske nou fyè nou sot fete e drapo nou? Ok se yon bagay nou leve depi ap di nou ap fete drapo, se drapo nou ye, se sa ki fè se li ki senbòl nou. Nou, se ke si n ap gade jan y ap selebre drapo kounye a avèk nou menm nan epòk nou, nan moun nou lè nou lekòl nou, nan parad, nan monte desann, nan challenge lekòl kont, ap challenge lòt lekòl, lekòl prive, lekòl leta, yo n ap challenge pou konn apre nou sot, nou gen tout gen konkou, wè kouri, wè kòmsi te gen yon pasyon pou drapo a, men jodi a lè m ap gade sa k ap fèt la, mwen m ap gade, m ap gade sou WhatsApp e sou YouTube, e m ap gade defile yo nan kòman la, kote prezidan te ye a, e nou kapab di e Akayè, se pou nou di Nou wè son chem paske lè wap gade timoun sa ou konnen timoun Ayiti yo pa piti yap mache avèk tenis se tankou yap mache nan yon seri de vye wout timoun la gen bon soulye bon chosèt yo wè nan yon vye wout kote lap defile kòmsi ou wè timoun nan pa menm ka mache li tou fatige kòmsi wap gade poutan nan yon peyi kote yap selebre yon fèt drapo yo pa ka fè yon bon wout ladan li pou gen yon bon parèt pou timoun nan mache byen jan timoun nan byen byen prezantab epi se nan vye wout nan vye bagay kòmsi nou wè pa gen anyen pa gen moun ki klè vrèman pou Ayiti. Bon pa gen sa pa gen sa. Nou toujou fyè paske lè nou avèk pa etranje, tout etranje, tout moun, tout nasyon gen drapo yo. Konprann? Ok, ok. Alo, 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 alo. Yes. Bon, oditè, fon ti pi kout pou nou paske. Sa gon pwoblèm, chak fwa li fè sa, kòmsi ou gen dwa pale la pou w tande ou pa tande vwa w menm aprè ou wè l monte fon fon bwi anndan kay la kòmsi pran. Ok, ok, ok. N ap, n ap, ok, ok, n ap eseye aranje sa, n ap eseye aranje sa. Mèsi, mèsi pou bèl entèvansyon w e nan lekòl la. Donk, m wè se yon fidèl oditè ou ye. E ki non w menm? Kòman w rele? Eddy Joseph. Ebyen, mèsi Eddy Joseph pou entèvansyon w nan show aswè a. E nou swete madi pwochen ou entèvni. Ok, bòn nwi. Ok, bye. Wi, alo, bonswa. Wi, byenvni nan lekòl lavi aswè a. E sijè nou se èske nou fyè nou sot fete drapo e jodi a la. Donk, èske nou fyè paske nou sot fete drapo a? Bon, nou, mwen, m kapab di, m pa konn si gen lòt moun ki fyè, mwen menm m pa fyè mwen menm. Ok. M pa fyè, paske aktyèlman, nou pa gen yon peyi. Konprann? Pou n gen yon drapo, fò n ta gen yon peyi, nou gen yon nasyon. Si vrèman nou te yon nasyon, gade tan dat nou pran endepandans nou, 215 an. Aktyèlman la, menm yon recho, menm yon recho chabon nou pa ka fè. Ou konprann sa m di w la? Bon, m pa menm al bezwen, m pa menm bezwen al pi lwen menm. Ou konprann sa m di w la? Ki vle di, e, men kòman Ayisyen ye. Ayisyen renmen, e, moman an, aktivite a. Konprann? Lè, lè tèl bagay vini, tèl aktivite vini, ou wè tout met tèt ansanm pou yo fete, pou y al ba, pou y al bwè tafya, pou y al pran plezi, pou y al danse, pou y al fè radòt. Ou konprann sa m di w la? Men, pou òganize yo, pou yo met tèt ansanm, pou yo fè peyi a mache, kou wè anbyans lan fini, youn ap manje lòt. Mwen menm m pa konsidere nou gon drapo. Ok, mèsi, mèsi pou entèvansyon nan emisyon an e nou, nou te, nou te fon ti pale de sa. E donk, gen anpil moun k ap fete, se emosyonèlman, e petèt se enterè ekonomik tou, gen moun k ap fete, e se enterè ekonomik. E gen moun tou se anbyans ki genyen nan 18 me a, e se sa ki fè y ap fete e fèt la. Men lè n ap pale nan rasin, nan rasin nan, èske vrèman e moun yo fyè dèske n ap fete e vu de tout pwoblèm yo? E jodi a la, e nou vle Nou vle pale kominote a de Claude Rivette, e Claude Rivette ki ap fè yon travay eksepsyonèl. E donk jan ke nou sot di la, misye gentan fè 5 jèn gentan jwenn travay e nan kominote a. E Claude Rivette, misye se nou menm ki ankouraje misye pas pou bravou li e pou kapasite misye e pou l kapab reprezante nou e fidèlman nan distri 4 la. Paske fò m di w e Nou pa nou pa tèlman byen reprezante non. Nou pa tèlman byen reprezante non mesye. E nou bezwen de nèg ki elokan e de nèg ki e ki vrèman gen kapasite pou kapab reprezante nou e nan kominote ayisyèn nan. Nou deja gon pakèt pwoblèm men E Saoli, ti bagay sa yo fò ke nou kapab mwayen jere yo. E se sa k fè n ap ankouraje kominote ayisyèn nan e sipòte misye Claude Rivette nan kesyon kanpay li. E misye gen pou l kapab fè yon fundraising la. E n ap mande pou ke moun yo kapab rele nou, rele nou, e pou yo kapab pran anvlòp. e pou nou kapab sipòte Claude Rivet, rele nou nan 786 366 96 73 e pou ke nou kapab sipòte Claude Rivet paske nou pa ka e nou pa ka satisfè de jan ke kominote ayisyèn nan reprezante la. Se menm sa ke n ap pale la de drapo a, èske nou byen reprezante drapo a? Nou pa byen reprezante drapo a la e donk fò ke nou kapab mete de moun ki konpetan pou ke yo kapab byen reprezante drapo a. E donk Brian ap fè m siy la e Brian vle entèvni. Pwofesè Zito te enonse sa talè la, petèt ke te gen yon ti koupi moun yo pa t tande, m ta renmen Zito fè yon ti retounen sou sa. Pwoblèm nan se pa yon pwoblèm Ayiti, men se yon pwoblèm ayisyen. Se yon pwoblèm konsyans li ye. Se sa k fè w ap wè nenpòt kote Ayisyen viv, e jan ou wè nou ye Ayiti a, se konsa nou ye tout kote. E se yon sèl bagay nou bezwen, nou bezwen yon lòt endepandans ki pou soti nan kè nou, nan mantalite nou, nan fonksyònman nou, nan konpòteman nou, se sa. Aprè sa, e chanjman peyi a, li pa depann de prezidan, li pa depann de minis, de kenn moun, li depann de tout Ayisyen an jeneral ki pou di bon oke, e fwa sa nou deside fè yon bagay ak peyi a, nou vle ke nou tout ansanm, nou chanje tèt nou pou peyi a chanje. Paske se nou k pou bon pou peyi a chanje, se pa peyi a k pou nou pou nou chanje. Ou konprann? E m ta renmen Ansito fè yon ti retounen sou sa nan kèk minit. Li pa t gen tan. Ok, Ansito pale avèk nou. Bon wi, e jan Brisman di an, alò se, e pou m fè kontinite avèk sa l di an, se pa yon pwoblèm peyi k genyen, se yon pwoblèm ayisyen k genyen. E ke an nou chak konsidere nou kòm yon prezidan kote n ap viv la. Kòmsi te kèk kote nan zòn kote nou ye a. Imajine w e ke ou rete nan yon zòn, lè gon ti lapli premye moun ki pou jete fatra nan zòn nan, se ou menm. Poukisa w pa pran l menm si tout fwa dèfwa m konnen pa vrèman gen machin ki konstan kòmsi pou ki vini pou vin pran fatra yo men aji tankou yon prezidan tou. Se pa prezidan k ap vini nan chak kote pou vini pou vin ranmase fatra. Konprann? Men ann aji tankou moun ki vle konstwi yon peyi. Paske yon peyi pa fèt de annik rete tè a avèk syèl la sèlman epi tou tout bagay fèt. Epi gon lòt yon bagay m anvi aksantye sou li, gen nou menm ayisyen tou nou plis e kòmsi rete nan de bagay fiktil ki se ok banm priye Bondye pou fè tèl bagay. M ka konprann tout moun dwe e kòmsi gen yon sali, m konnen le salut est personnel. Men nan yon sans gen de bagay Bondye di w ede tèt ou l ap ede w. Se pa tann pou yo fè pou ou, men mete ou menm avan epi yap baw Bondye ap baw entèlijans pou avanse. Alò m panse Ayiti se pwoblèm ayisyen li ye. Alò m panse gen anpil gen bagay ki ka fèt. Alò si nou chak mete nou ansanm, nou mete nou ansanm m garanti nou, nou ka vin yon bon peyi. Ok. Se sa m tap di menm. Ok mèsi Ansito. E jodi a si anfèt tout ayisyen ki sot fete drapo la e chak grenn ayisyen te pran konsyans e pou ke yo kapab di bon e nap pran konsyans e nap travay nan enterè peyi a m panse ke e nan mwens ke 1 an nou tap gentan bal yon lòt reprezantasyon de kominote ayisyèn nan e nou tap gentan e trè lwen nan 1 an paske e nou anpil paske pou moun m wè ki sot fete la tout isit ozetazini toupatou menm chili nèg yo fete donk e se te yon bèl aktivite kanmenm se te yon bèl aktivite e tout moun nan anbyans e donk te gen festival downtown tout moun enjoy yo e. te gen seremoni ki t ap fèt Akayè, e toupatou te gen aktivite. Nou pa kont sa, se byen, se byen, e, men, èske nou pa ka travay pou ke nou kapab reprezante drapo a fidèlman, e patou kote ke nou pase, pou ke nou kapab fè aske nou bay yon lòt imaj de peyi Dayiti. E donk, mesye ap fè m siy la, e yes, Bruceman. Se jis pou ajoute, e se sa yo rele la prudence non plus. Paske nou menm Ayisyen nou kwè nan 18 novanm, e premye me, premye jen. 7 oktòb, nou kwè nan chak grenn dat ki make istwa nan peyi nou, men nou pa kwè nan chak grenn moun ap viv pou make jou sa nan peyi nou. Ok, n ap fè de jou sa yon reyalite. M ap chanje, m ap chanje gouvènman, m ap chanje e mòd de sitiyasyon nou ladan l lan, m vle kite l pou yon lòt etap. Paske yonn nan pwoblèm ki genyen ann Ayiti, e 18 me, tout Ayisyen se frè, tout Ayisyen se sè, men de 19 me a 17 me k ap vini ankò, w ap tande chen manje chen, lòt rayi lòt, nou youn kritike lòt, nou youn ap detwi lòt, e se sa ki pèmèt ke fèt la l ap toujou rete san sans pou nou. Paske w ap imajine kote jodi an la, jenès la ki ta pou ap aprann, paske pa gen fiti san jenès. Donk si jenès peyi w kouri kite l, l al soufri nan lòt peyi, poukisa ou sa pa gen chanjman, pa gen chanjman k ka fèt san jenès. E donk granmoun yo, yo gentan ale, se espwa nou yo te genyen. Donk pou yo mete nou deyò nan peyi a la, sa vle di, m panse nou mwen menm, mwen menm a 200 pousan m pa gen fyète pou m fè referandòm sa anlè, m kite l nan pòch mwen, m voye Desalin an gras, li pa bezwen vin nan moun l ap gen pou fè peyi l lan, mwen menm mwen p ap ladan l. M panse a ke rezon. Ok, ok, bon, nou gon moun sou liy lan. Ok. N ap pran dènye entèvansyon. Alo, bonswa. Wi, bonswa, byenvni nan lekòl lavi a. Wi, ki entèvansyon aswè a nan emisyon an? Ki entèvansyon aswè a sou kesyon èske nou fyè nou sot fete drapo la? Entèvansyon pa mwen se pa sou vle ou pa vle drapo a. Pale a, lòt moun nan, lòt moun nan ki pale a di pa vle drapo a. Se son de moun yo kite peyi a depi lontan, yo pa bezwen enterè nan peyi a, e l te dwe jwenn drapo a la. E se pa egalman pa vle drapo a non, se ke nou genyen drapo a, nou konnen ke drapo a se ta dwe fyète nou, men an atandan nou poko travay pou li, nou pa ta sipoze fyè pou n ap leve l anlè. Paske m panse se mwen se ou k pou chanje sa. Egzakteman, egzakteman. Lè n fè sa, lè n fè sa, lè n fè sa n ap leve drapo a. Lè n fè sa n ap leve. Bon, m panse nou menm, nou menm ki la, n ap reprezante drapo a la wi, paske n ap edike kominote a, e n ap fè vwa pèp la pase tou. Nou reprezante drapo a wi. Non, men gen moun ki, ou konnen ba yo gen moun ki pou, gen moun ki kont. Ok, ok. Ebyen, mèsi, mèsi pou entèvansyon paske lè a gentan rive sou nou la. Alright, ok. Ok. Nou swete w bòn nwi, mèsi. E, donk, nou remèsye, nou remèsye tout moun nan ki te entèvni nan emisyon aswè a la. E mèsi, e Brian. Mèsi, e Ansito, e ki misye se pwofesè, misye se li menm ki direktè lekòl la aswè a. Donk nou remèsye e chak moun nan e ki t ap swiv nou la sou Facebook la e Donk, se te yon plezi pou ke nou te kapab pataje avèk ou sijè sa. E mèsi tout moun ki ap swiv nou sou YouTube. Mèsi tout moun ki t ap swiv nou sou Instagram. E mèsi. E se te yon plezi, se te yon plezi. E ou menm ki bezwen kominike ansanm avèk Lekòl Lavi a, rele nou nan 786 366 96 73, 786 366 96 73, e pou ke nou kapab kontinye boukante ide e kòman ou kapab ede Lekòl Lavi a fè plis siksè tou. E nou panse ke sa enpòtan, se yonn nan bagay e nou te kontan pandan semèn nan, gen moun ki te rele nou, e ki t ap ankouraje nou kenbe emisyon an, e se byen, e se yon bagay ki pa fasil nan kominote ayisyèn nan, e kote ke ou jwenn moun k ap ankouraje w nan fè sa ki byen, e ou plis jwenn moun ankouraje e nan fè bagay ki sal. E donk, se te konsa, e nou te kontan pandan semèn nan, e nou remèsye tout moun. Mèsi Le Frantz ki t ap asire manèv teknik lan. Mèsi e Piman Bouk ki enstale radyo sa ki fè vwa pèp la pase. E mèsi tout moun, mèsi Bruceman e ki te pale ansanm avèk piblik la, se te trè byen, se te trè byen. Mèsi anpil.